sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snightlander Philo, jan nou ka aple mwen Wizlander si w pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi pou mwen pote pou nou de trik de telefòn, nou ka apresye nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab travay yon videyo avèk slow motion epi fast motion. Pafwa nou konn tande gen moun k ap di swa aktè a mache an kamera, ok, li gen yon ti speed tou sa, se konsa nou pral moutre w kijan w kapab fè sa san difikilte sou KineMaster. Kòm dabitid, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok guys, ok, avan n kòmanse avèk videyo sa, silvouplè envite 2 3 zanmi vin asiste videyo sa avèk ou. Pataje l, konsa w ap ede videyo a rive pi lwen. Answit kite yon like pou nou, sa ap itil nou anpil. Kite yon kòmantè pou di èske videyo sa li itil ou lè w fin gade l. San pèdi tan, n ap rantre anndan KineMaster. Ok, lè w rive nan KineMaster, w ap senpman kreye yon pwojè. Ok. Nòmalman nou anndan KineMaster, nou pral nan medya pou n al chache videyo nou an. Ok. Bingo. Nòmalman nou fin vin avèk videyo a, ban m desann volim nan pou sa pa ban m pwoblèm. Nòmalman nou fin vin avèk videyo a, men ni. Kounya kisa nou pral fè pou nou kapab ajoute efè sa sou li? Se yon efè ki trè senp anndan KineMaster, sa ki rele slow motion, fast motion. Ki fè mwen chwazi moutre nou l kounya, se paske nan rès videyo kijan w travay fim sou telefòn, n ap wè sa ladann anpil. Pou lè m fè l nan yon videyo, mwen pase avèk yon speed pou sa pa ba nou pwoblèm. N ap wè la, ok, n ap fin tann kote aktè a li menm li pral deplase, ok. Bingo, epi n ap koupe l. Nòmalman, nou pral jwe avèk sa yo, ok. N ap wè, se tankou nou jwe avèk sa konsa, pou nou konn kilè nou kapab mete yon ti speed, kilè pou nou fè aktè a li menm li mache lan. Epi chak kote nou wè l merite koupe, n ap koupe l. Nou p ap koupe l pou n efase bwa a nèt non, n ap wè kijan m di nou an. Nou fè yon ti avanse l. La konsa, n ap koupe l, nou prale la, answit n ap koupe l avèk twazyèm outi an. Koupe. Answit n ap fè yon ti avanse ankò. Ok, tout tan n ap avanse l fò n ap gade èske li bon pou yon mouvman. Ok, la ankò nou koupe avèk twazyèm outi an, epi la nou koupe nòmalman KineMaster, videyo nou an nou fin tchake l byen tchake sou KineMaster. Kounya se pa nan efè de tranzisyon nou pral chèche sa nou bezwen an. Se nan menm videyo a ankò li ye. La si n ap mete yon efè ladan l, Nou kapab koupe sa la tou. Ok, koupe. Premye pati a, dabitid, premye pati, menm ladan nou sipoze ba l speed. Kote ou prale pou kapab mete yon ti speed ladan. W ap tape dwèt ou sou videyo a, bingo, nòmalman l tou ba ou yon pati. Pati sa l ba ou a la, w ap senpman pran dezyèm opsyon an ki gen ladan nan k make vitès lan. Nòmalman, ou anndan vitès lan. Kijan w pral fè pou fè l mache vit? W ap senpman redwi nan tan yo ba ou a, ok? Ou redwi l, ou mete l dènye limit. Answit ou pral play li. N ap play li pou wè. N ap wè la, aktè an ti jan mete yon ti speed nan mach li. Ok? Dezyèm bout videyo a, sorry. Dezyèm bout videyo a kounya, nou prale nan vitès ankò. Kounya nou pral fè l mache lan. Se sèlman sa w ap melanje, melanje kote pou ba l yon ti speed. La, lè w fè l sou bò isit, ou fè l lan. Ok? Lè w mete l sou bò isit li lan. Epi lè w mete l sou bò goch la li lan, lè w mete l sou bò dwat lan, li vin rapid. N ap pral play li la pou wè. N ap wè la. Aktè ap vini nòmalman an kamera jan ke moun yo yo menm yo konn di a, poutan nan domèn montaj lan yo rele efè sa slow motion. Lè li lan li rele slow motion, lè li rapid se fast motion, ok. N ap play li pou mwen ankò. Nòmalman la aktè a li sou slow motion. Epi nan pati sa la konsa nou kapab mete yon ti speed. Ok. Yon ti speed tou piti. N ap pral play li ankò. Pa bliye m di nou lè n ap fè montaj, chak sa nou fin fè, play li pou nou wè kisa k mal fèt ladan. Si se lè w fin fè l nèt w ap play li, w ap pèdi. W ap santi w anmède, ou p ap janm fè yon bon bagay menm. Ok. M ap play li la pou nou wè. Vwala, vwala. N ap pran lòt ti bout la ankò, n al nan vitès. Answit, n ap fè sa lan. Ok. N ap wè la, nòmalman, l ap vini. Bingo, li retounen menm jan ankò, l ap mache. Ok. La l mache nòmal. Nan dènye bout lan, nou pa met anyen. Se trè senp, trè fasil avèk KineMaster, answit sou Android Render. N ap wè si m replay videyo a nèt pou nou ankò. Ok. Se konsa ou kapab fè slow motion, fast motion sou KineMaster. Ouvri KineMaster, eseye. Si ou pa gen KineMaster, w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo a pou al telechaje l san pwoblèm, san difikilte. Se la nou mete yon fen avèk videyo a. Pa bliye pataje l avèk de twa zanmi pou kapab ede videyo sa rive pi lwen e plis moun konn kijan pou yo itilize e fè sa anndan KineMaster. Nou espere w nan yon pwochèn videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay toujou. Ciao!